lage chay la sou abit sèlman. Ayisyen, jounalis fransè, jounalis kanadyen, jounalis brezilyen, m pa ta vle nou lage chay la sou abit la sèlman. Men nan konplo nou pran, se yon konplo Donald Trump, se yon konplo le FIFA, se yon konplo Kanada, se yon konplo Emmanuel Macron. Paske an 1803, ou te make listwa. Yo di, jan yo wè nou kanpe a, yo wè nou kanpe avèk yon enèji. Avèk enèji nou kanpe a, yo wè nou ka bat Brezil, yo wè nou ka bat Lafrans, yo wè nou ka bat Ajantin, yo wè pa gen ekip ki ka kanpe devan nou pou elimine nou. Lè yo di y ap sanksyone abit Lamanten, se te yon planifikasyon. Sa fèt deja. Gad mesye, je ayisyen poko kale. Je nou fèmen toujou ayisyen. Ayisyen! Abit sa, se yon abit ki planifye wi. Le FIFA peye l pou l te elimine Ayiti wi. Menm si se yon otogòl nou te pran, si n pa t pran otogòl la, yon jwè Ekòs ta t rive nan kan nou an, li t ap lage kò l atè, yo t ap bay penalite wi. Yo t ap toujou pèdi nou wi. Ouvri zye nou non mesye konye. Ouvri zye nou non.